Chers frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Non pa m se Julien Louis. Mwen kontan ankò yon fwa pou mwen avèk ou pou yon nouvèl videyo sur kanal Transformation Divine e nou ap prezante w la parole qui forme et qui transforme. Jodi a, nou retounen pou nou pale ankò sur sijè ke nou genyen. Nan dènye videyo ke nou te mete, nou te pale de Jésus-Christ est Dieu. Menm jan nou kapab di w, il y a un seul Dieu existant en trois personnes. Nou gen le Père, Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Ebyen, chers frères et sœurs dans le Seigneur, e nou te pale ke Jésus-Christ li menm, li posede les attributs divins. Menm li posede les attributs divins, les attributs divins. E se paske Jésus-Christ li se Bondye. Nou kapab wè ke nan anpil pasaj, kèk pasaj nou kapab li, nou te li pou ou semèn pase, ke nou te wè yon karaktè ki se Letènèl, il est l'Éternel, l'Éternel, Jésus-Christ, il est l'Éternel, sètadi ki n'a ni kòmansman ni fen. Sètadi ki n'a ni kòmansman ni fen. Jodi a nou tounen ankò pou nou pale, pou nou raple w ke nou te li pou ou e nan dènye videyo a ki se nan Jan 8:58, nan de li nan Jan 17, vèsè 5, de li nan Apokalips oubyen Revelasyon, premye vèsè 11, ki pwouve ke Jésus-Christ, il est l'Éternel e l se Bondye. E frè m ak sè m yo, jodi a pou nou pale ankò de yon lòt karaktè de Jezi. Gen anpil moun ki panse ke Jezi-Kris se yon senp ami, se yon senp zanmi, se yon senp zanmi, yon senp moun ki gen bon kè e ki fè byen a tout moun. Se sa ke anpil moun panse. Jezi-Kris se yon homme de tous les temps, jan m te di nan videyo dènye a, dènye videyo pase yo. Men Jezi-Kris li plis ke sa. E sa, Jezi-Kris, e la Bib ale pli lwen, ke Jezi-Kris li plis ke yon bon zanmi, li plis ke yon nonm saj, li plis ke yon bon vye kopen. Jezi-Kris li plis ke sa. Frè m ak sè m yo, nou te wè semèn pase, kòm m te di w talè a, il est l'Éternel, l'Éternel, ki vle di, ki n'a ni kòmansman ni fen, sa vle di Jezi-Kris, il est l'Éternel. Nou ta va ale ankò, nou, jodi a nou ap wè yon lòt karaktè, Jezi-Kris, il est omniprésent. Jezi-Kris, il est omniprésent. Lomniprezan, lè yo pale w de lomniprezan, lomniprezan ki sa l vle di? Lomniprezan vle di ki an tou lye. Sa vle di li tout kote, pa gen kote l pa ye. Anba, li wè anba lanmè, l wè anba dlo, ou mèt te nan yon fènwa, ou mèt te nan mitan yon fènwa sou yon wòch nwa, e Jezi-Kris, li kapab wè w paske li se omniprezan. Kèlkeswa jan l ye a, li wè tout bagay. Li se omniprezan. Nou ap fè yon kou lèkti avè w. Nou ap fè yon kout lèkti pou ou ki se nan Matye. Nan Matye 18, vèsè 20, ki se yon vèsè m ap li pou ou, Matye 18, vèsè 20. M ap li l pou ou nan vèsyon fransè. Li di, Car là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Car là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Sa, se Jezi-Kris ki t ap pale, e nan Matye, nan Matye 18, vèsè 20. Frè m ak sè m yo, e nou kapab ale pli lwen nan Matye 28, vèsè 20, nan Matye 28, vèsè 20, ou kapab wè, Matye 28, vèsè 20, nan Matye 28, vèsè 20, m ap li vèsè 19 la tou pou w ka konprann pi byen, frè m ak sè m yo. Nan Matye 28, vèsè 19, 20, li di, Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. En baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. La, m kapab di w ke ou wè twa eleman sa yo parèt dan la Bib. Lè m t ap di w il y a qu'un seul Dieu, gen yon sèl Bondye ki egziste an twa pèsòn ki se Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Allez faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Jiske la, sa va, ke m pa nan, sa vle di ou kapab wè ke m pa nan manti, ke nan Matye 28 vèsè 19, li klè nan sa, li site du Père, Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Lè nou desann pi ba pou nou kapab wè ke Jezi Kris il est omniprésent, menm jan Dieu le Père il est omniprésent, Dieu le Fils aussi il est omniprésent. Lè nou ale pi ba nan vèsè 20 an nan Matye 28, li di, Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous. Voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Ou wè nan vèsè 20 an, chè frè e sè nan le Senyè, e omnisyans, l'omniscience de Jésus parèt la. Li di, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Sa vle di, li avèk ou tout kote, kèlkeswa lè l te ka ye a, li avèk ou jusqu'à la fin du monde. Chè frè e sè nan le Senyè, Bondye li menm, li pa janm pale manti. E, pou n ta di, pawòl Bondye pa janm gen manti ladan l. Pafwa, anpil moun ka mal entèprete la parole de Dieu, men la parole de Dieu pa janm gen manti nan men, pa janm gen manti ladan l, chè frè e sè, paske Bondye li menm li se laverite, Bondye li menm li se tout sa ki bon. Chè frè e sè dans le Seigneur, nou, Jésus Christ il est omniprésent. Lomniprezan, lè w ap gade de, lè w wè lomniprezan, ou wè se yon moun ki toujou la, kèlkeswa kote, kèlkeswa lè, kèlkeswa kote ou kapab kache, oubyen kèlkeswa kote ou kapab ye, Jezi Kris li menm li kapab wè w. Anpil fwa, mwen menm avèk ou nou kapab kache, swa nan kote ke lòm pa kapab wè nou pou nou fè yon bagay ki pa bon oubyen pou nou pale de yon bagay ki pa bon. Men, pa bliye, il y a un Dieu dans les lieux célestes, un Dieu ki nan les lieux secrets, ki la, li konnen tout sa nou panse, tout sa ke nou kapab di, e tout sa ke nou kapab fè, menm avan ke li te moute nan panse nou, li gentan konnen, li gentan, e li toujou la, menm lè w pa wè pèsòn moun, li toujou la pou l wè, pou li toujou wè sa n ap fè. Omnipotan, omniprezan, padon, omniprezan, padon, sa vle di yon moun ki la, ki toujou la. Gen moun ki te kapab konpare yon pa bon pè de fanmi avèk yon kòm yon omniprezan nan fanmi an. Non, yon pè de fanmi pa omniprezan. Fòk l al travay. E pafwa li menm kite peyi l, ale nan lòt peyi, l kite timoun yo plizyè fwa, e kite timoun yo plizyè ane, e l pa janm wè yo. Sa vle di yon pè de fanmi pa menm, pa menm, pa pase prè lomniprezans. Yo kapab di yon pastè omniprezan. Non, yon pastè pa omniprezan nan rasanble a. Paske gen lè l sòti l al preche nan lòt legliz, gen lè, e menm lè, depi l fin bay asanble a do, se pou moun ki di l, li pa ka konnen kisa k ap fèt, li pa ka konnen kisa k ap di. Ebyen, Bondye li menm, menm lè ou pa wè l, Jezi Kris li menm, menm lè ou pa wè l, li konnen kisa w ap di, li konnen kisa w ap fè, e li tout kote, pandan ou kouche nan kabann ou, pandan ou nan travay la, pandan w ap benyen, kèlkeswa kote ou ye nan fènwa ou ta ye a, li menm li omniprezan. Se sa k fè l di, nou pa bezwen pè, paske mwen toujou, mwen la avèk nou jiska lafen di mond. Tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Nan Matye 28, vèsè 20, li di konsa, li la avèk nou tous les jours jusqu'à la fin du monde. Alon bèl pawòl. Nou gen yon gran, nou gen yon Jezi Kris, non sèlman li mouri pou nou, li kite twòn papa li, li pase nan kò, li pase nan, li pase nan, li pase nan transfòmasyon, li pase kòm imen, li vini kòm lòm, li pase nan vant yon fanm, li vin kòm lòm, li grandi, li mouri pou limanite, e li fè w pwomès li di w li ap avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde. E frè m ak sè m yo, lomniprezans Gen anpil moun ki toujou ap frape estoma yo, m toujou la. E nou konnen gen anpil advèsè, sitou e moun ki sèvi lè movèzespri, yo toujou ap, e lè movèzespri a yo gon bagay ki rive yo, yo toujou ap di w si m te la, e sèvitè m lan pa ta mouri, si m te la, e chwal mwen an pa ta mouri. Non Bondye li menm, li toujou la, li se omniprezan. Sa vle di nenpòt sa ki rive w, si l rive w, se li menm ki vle l rive w. Men li menm li se omniprezan, li toujou la, e si nenpòt sa ki rive w, se paske li vle. E kèlkeswa ou menm k ap sèvi Bondye, on grenn cheve nan tèt ou pa kapab rache si se pa volonte Bondye. Frè m ak sè m yo, Jezi Kris lè Dye e gen de karaktè ki montre, de atribi ki montre ke Jezi Kris lè Dye. Non pa on senp òm, pa on òm de tou lè tan, pa on anj ki transkri vin lòm, non men se Jezi Kris lè Dye e se Dye. E ou wè nan Matye, nan Matye 28 vèsè 11, nan vèsè 19 la, li di, e anseye-lè e batize-lè o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Sa vle di, wè, il existe un Dieu en twa pèsòn, le Pè, le Fis e le Sentespri. Sa vle di Labib li menm, pawòl Bondye pap bay manti, frè m ak sè m yo. E nou rekonèt ke Bondye li menm, e se pa san rezon li te voye sèl pitit li a, Jezi Kris vin mouri. Pa bliye, e Bondye li menm, li te ka desann kòm papa a Jezi Kris, kòm le kreyatè, kòm le senyè dè senyè, kòm le gran kreyatè de linivè e de limanite. Men, Bondye li pa yon Bondye ki egoyis. Bondye pa yon Bondye ki egoyis. Li voye Pitit li Jezi Kris nan misyon e Jezi Kris te ranpli misyon an trè trè byen sur la tè. E li te ranpli misyon an trè byen sur la tè. E jodi a mwen menm e a ou menm, ki misyon ke ou genyen? Ki travay ke ou genyen? Èske se chita bay blòf oubyen ou pa janm kenbe pawòl ou? Lè w fin di wi pou yon bagay, apre sa, pi devan se yon lòt, pi devan se afè pa w ou fè. Ebyen, Jezi Kris li menm, Papa l te voye l pou l vin mouri pou nou, pou nou te kapab gen lavi etènèl. Ebyen, li te fè travay li pwòp. Li pa t fin di Papa a wi, apre sa se wan li te di l non. Li te di l wi, li te di l wi nèt e l mouri, san l koule, vèse jiska lo, pou mwen menm avèk ou te kapab gen lavi etènèl. Jodi a gen anpil lidè, gen anpil sèvitè, gen anpil moun k ap fonksyone nan legliz, yo pa gen wi ak non. Yo mèt fin diskite yon bagay jodi a, e de pita yo fè bagay pa yo. Men Jezi Kris antanke Dye, li te kenbe wi. Wi, wi. Non, non. E se kounye a jout ven di malen. Ebyen, fòk ou gen wi avèk wi, wi avèk non. Lè se non, fòk ou di non. Lè se wi, fòk ou di wi. Jezi Kris il est omniprezan. Jezi Kris il est letènèl. N'a ni kòmansman ni fen. Jezi Kris il est omniprezan, li est en tout lieu. Tout kote ou ye, nenpòt sa ke w ap fè, li wè. Sa ke w ap di, li wè. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Nou te li pou ou nan Matye 18 vèsè 20, ki pwouve ke Jezi Kris, il est omniprezan. E nou te li pou ou nan Matye 28 vèsè 19, nan vèsè 19 la te mansyone legzistans di Dye an twa pèsòn, ki se le Pè, le Fis, le Sentespri, kote Jezi Kris di, Anseye-lè, batize-lè o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Ebyen, pi ba nan vèsè 20 an, nan Matye 28 vèsè 20 an, li pwouve w ke Jezi Kris, li tou, li se omniprezan, e li di w, Mwen ap avèk nou tou lè jou jiska la fen di mond. Alon pawòl papa. Gen nèg ki fin marye avèk fi a li di cheri map renmen w jiska lamò nou separe. Jiska lamò nou separe, jiska lamò separe nou. Men yon mwa pa pase, 2 mwa pa pase, koken pete, sa w tande a yo kite. Men Jezi Kris li menm li di w li avèk ou tou lè jou jiska la fen di mond. Nèg la di w konsa, nèg la ba w randevou ke li ap fè tèl bagay avè w, li rele w rapid, li di w konsa ke ou pap kapab ankò. Men Bondye pa konsa, Jezi Kris pa konsa. Lè l di w wi se wi, non se non. Jezi Kris, il est omniprezan, il est l'éternel ki n'a ni kòmansman ni fen. Chè frè e sè dan le Senyè, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. E mwen swete w ke Bondye ki gen tout pouvwa kontinye akonpaye w, ke Bondye ki gen tout pouvwa toujou avèk ou e gide ou pou kapab konpwann, pou kapab ouvè zye espirityèl ou, pou kapab ba w espri de disèneman, pou kapab konpwann la parole de Dieu, pou kapab konpwann la verite avèk mansonj. Chè frè e sè dan le Senyè, ke Bondye beni w. Jésus-Christ, il est l'Éternel, il est l'omniprésent, il est en tout lieu, tout kote ou ye, zye l fikse sou ou, e li di w, li avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde. Sa pwouve ke Jésus-Christ, il est Dieu. Paske l'attribut de Dieu, Jésus-Christ genyen yo tou, e se konsa Bondye ye, li tout kote. Ebyen, Jésus-Christ menm, li se Pitit Bondye, e li kapab fè tout bagay. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, mwen swete Bondye beni fanmi w, Bondye beni w a la glwa de Dye. Tchaw, mwen salye ou pou yon lòt videyo, ke Bondye beni.